E ti mesye! Sa rele ti gason. Chèf, mwen menm non gon vye fanm chak jounen yon ti tèt nan telefòn. A sa pa granmoun nèt. Granmoun nan granmoun wi. Mon Dieu. Mesye, m renmen la m pa renmen tou. Mwen la m poze. Nou toujou nan baz la wi. Mesye. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Byen fresh pou nou. Jounalis la. Li va avè la jounalis la. N ap ka reponn kesyon an? W ap ka reponn li. Depi yo poze w kesyon, fò w ta jwenn fason pou reponn. Pandan nou la konsa, epi bagay nou tonbe, tout bagay nou fin regle nèt. E pandan nou rive Pòtoprens konsa, epi pou n al antre nan èpòt la, pou n al pran avyon, epi gen de bandi, m p ap pran plis, de sèlman m ap pran. De bandi kenbe nou, zam bò tèt nou, yo di nou konsa, se swa yo boule paspò a, oubyen yo foule bouden nou. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Mwen, èvè jan frè, paspò m nan pa t ap boule non mwen, m t ap pati wi. Sa vle di la a, ou t ap kite yo limen w? Wi frè, mwen frè, ban m paspò m. Jan m wè bagay la ye la a, manman pitit mare vant. Se mwen, yon sèl jou a pa ka fè m masisi non. Etènèl Jezi! Sa vle di la mesye, nou tout nèt dakò? Ou ka mande sa ou di la? Biden wi yo di w. Misye soud. Biden wi. Li mèt se paradi wi. Sa k te Biden e pa paradi li ye? E ou menm w ap pale anpil la. Kisa w t ap fè? Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Mwen menm, m ap reziye m wi, malgre mwen m t ap difisil, m t ap pran yon ti vazlin wi.